Oh, sa e pa Malou? Malou! Malou! Oh, m kwè e pa ou, m pa kwè ou pa gade. Kòman w la? M pa wè sa pou di non. Yè m wè w byen tris, kote w sot la? Sa w tris konsa? M sot wè sè m nan la. Ou sot wè sè w la? Wi. Bon, sot. Ou pa di solèy la fè malad. Sa sè w la genyen m wè w tris? Ah. Sè m nan, m kwè ke l ta pral ann Ayiti. And pandan ke li rive nan èpòt la, and then yo di ke li fè tès COVID, and yo remake ke li pozitif, and then yo tou kenbe l. Kounye a la m sot wè l ti tèlman grav, menm kite pa vle kite m wè l. Kisa w ap di la Faby wi. Faby. Ah tout ale n al Ayiti depi nan èpòt m pa janm wè Faby m rive Ayiti m konn Faby ap vini m pa janm se sa fè m gentan vin la wi mwen m gentan di m fò m vini pou m konnen sak pase bon li pa janm rele nou nou rele l nou pa tande l depi nan ale m pa janm wè l m di fò depi w wè m te vin kote w la m te mande w si l pa prale w di li ka pa ale a mwen m konnen blag mwen ah se malad li malad fè l pa ale Ayiti a. Wi. Men ou konnen ke lè ke yon moun te fè tès, yo konn vin ansanm avè l lakay li, kounye a yo kenbe l, so m pa janm ka vini la, e men wè tou, yo pa vle kite m antre. Pitit ann antre, ann antre, n ap fin pale, ann antre pitit, gen koze paske nou pa ka rete deyò ap pale. Kisa pitit? Queen Kote w t la? M sot nan bèl la. An, ou wè t ap vini, w ap di m. M te rele w, wi, m rele w de fwa la, m pa jwenn ou. Ou rele m de fwa, m pa wè w rive? Non, depi 9 è m ap rele w, wi. Telefòn mwen mete l nan chaj, men gen nan men l. Ou wè l ap vini? Ah, kòman w ye? Ou gen fon, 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 kijan pou l ta ede? Yon sèl bout la m pa ka sipòte non. Sa k pase? M bon konnen pousyè Ayiti sa pa. Bon mezanmi mwen menm ki pou 2 semèn ki pou fè kontan sa? E fòt mwen? Pèsè pa e fòt ou fòt kiyès? Nou fè lekòl la. Sa k pase? Lè m ap vini ansanm avèk Lucie pou nou fè lekòl la. Fòk m tande Lucie te di sa. M pa wè Lucie men m te voye mesaj. Li rive anvan m nan èpòt epitou lè l ap rele m ou konnen blokis kounye a la lè l parèt. Li jwenn avyon devan. Kisa kòk telefòn nan ban mwen yon non Madou yo di gen bèl bagay Ayiti. Telefòn nan te pèdi ou ta fè lanmou. Pa pran machin deng deng la wi. Ay non yo di bagay yo fèt Ayiti. Kisa? Tout moun nan rezon li Ana sèl antò. Oh, bon, de marye, ou t al marye Ayiti. Ebyen, nan sa, bay m tèt fè mal, pa pran bagay la. Ah, li pran tèt fè mal, bon, fò gen tèt fè mal. E lè ou pral gen tèt fè mal. Kot Grann Tiya? Yo de marye, Grann Tiya kite kay la lontan. Grann Tiya di dwat vini pou tout tan sa, ou fè l fè twòp tan epi timoun yo pa tande. Yo sesi, yo sela, kounya e nan lal nan travay la la, si w prale di te di depi w vini. Grann Tiya kite kay la lontan. Grann Tiya kite kay la bon, ou te ba li pou 2 semèn, w ap kouri sou mwa. E se li pat vin veye pitit pou moun ka al marye, li pat vin ede marye, li pat al marye. E ti zinge la piti. Se mwen marye la. Hein? Kiyès ki marye? Pa marye, ou t al marye Ayiti. Ou di non, nèg la sa fè w fè divòs la. Mwen m pa konn nan seri, se tande m tande. Deja moun ki te avè w. Mwen sa k fè m te pale nou depi anvan nou ta prale. Ki marye sè? Bon, m pa konnen. Ou pa di. Hey hey! Ou pa di m pa konnen. Gen zen. Bon, kòm sè m nan pa t al Ayiti, esplike m nan kijan Ayiti te ye la. Ah, e depi w di sa pitit ou sa w pèdi. Kòm se malad li te malad, se sa k fè m vin la menm, m vin di sa k pase l konsa, jan nou te byen pwograme pou Ayiti sa pitit pou Faby pa ale. Gen afè nou enjoy nou Ayiti sa pitit se nan pool, nan lamè, nan tout andeyò. Ah, lè m di w bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay nèt. M pa, depi m pa Ayiti premye fwa m pran plezi m konsa. M jwenn de seri de ti mesye nan otèl nou desann nan pitit, kòb mesye sa yo genyen, mesye sa yo se vide kòb. Se ta gen kòb, kounye a menm telefòn nou yo pran la, ou vin isit, lè nou vin isit apre pa la menm pitit mwen pa konn kot mesye sa yo, kòb mwen wè mesye sa, isi yo te soti. Kòb mwen wè mesye sa yo genyen nan men yo, m te gen youn yo rele se bòs li ye pitit, se bòs la jamaiken. Ti nèg m pa kwè li vle fè show up tou, se gason ki pase tout la, li met lajan nan tout bò pòch li. Pil lajan ameriken lage atè, li avèk mesye. Bon, mwen pa konn kote yo nan sa, genlè nan deal li kèk li do vann pou fè kòb. Ya, yo ka fè sa nan deal, pa pou. M tande se bòs li ye pitit. Ah, Faby pèdi. Faby malad lopital pitit ou dim. Lopital. Men pou. Bon, ou pa rele l? M pa rele l telefòn, chak m rele telefòn li sone san repons. Ya, yo pran telefòn nan, li pa ka pale. Bon, mwen m ale kote Faby a, li pa ka pale non. Mezanmi kote nap pèdi Faby? E pou tout tan sa depi ou wèl lopital la yo pa voyel ale li ka mouri. Ou wè corona depi ou pran si ou wèl li fè yon 2 3 jou sou ou e fèw bon. Men depi ou wèl nan pase 2 3 4 semèn ou wè moun nan fè mwa lopital yo pa ba ou lap mouri lap mouri wi. Lap mouri lap pèdi. Bon pitit si Faby mouri la kòman wap fè pitit nan kay la ou sèl ou a? M te pale avèk on doktè and then m te di doktè a konsa ke kijan ke li wè Faby, li di jan ke li wè Faby ye, Faby pa bon menm, so jis lè ke li bon, li ka voye ale lakay. M di l kilè ke l ap bon, li di poko konnen. So, m poko konnen kilè Faby ap vini lakay li menm ditou. Li byen pwòp, li byen fini, pa pran traka. Mwen jis bezwen fè sèvis sou machin. Damn. Please. Shit. Pwoblèm. Pa nou nan journée la, Bondye. Bonswa. Sa machin nan fè la? Bon, se James, se pa Faby. Epi m wè l kanpe ansanm avè m, m fenk ba l manje, epi m wè l kanpe avè m. M tcheke dlo an, m still wè l kanpe. So, li pa start? Oh, so pandan w ap kondwi li kanpe? Yeah, li kanpe. Oh shit, so, ou abite lwen la? Tèlman lwen, nou konnen travay m ap travay. Oh, travay w ap travay. So, oh, ou fè Uber? Wi, m fè Uber. Wow, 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 wow. Ou se yon moun ki kourajez anpil, hein, so. Lavi a konsa. So, anyways, m ap gade m wè sa m ka fè pou ou. So, ou gen kle a, right? Wi, m gen kle a. Eseye ale try pou wè si sa. Ok, ok, mèsi. Sa k pase menm? Kòman Ayiti a ye menm? Di m non. Esplike m. Ayiti a la, ou konnen. Depi w al Ayiti, ou pap pa geri? Ayiti a la. Ayiti la, Ayiti la. Hey, bagay yo byen fèt. Yeah, m tèlman geri m la, m santi m ka. Ti a sè m te depi 2 semèn. Ti a kite kay la depi 2 semèn nou te ba li. Epi m pale avè l yè, li pa di m sa. Li pa di m, li pa t ap di w sa la se li panse li konnen fò w vini. Li te ou te kite l pou 2 semèn, li jwenn yon restoran la nan. Ni isi, ki bagay sa menm? M tande restoran sa, yon restoran ki fèk ouvè. Yeah, m tande pale de restoran sa. Yeah, jwenn yon ti travay. Lè m di bon, m pa, ou pa ka rete la paske lè Queen vini, li pa pral ba w veye timoun yo. Al degaje w, m fè l ale. Paske li fè bon tan la vre. E ki kote restoran sa ye? Ou pa gen adrès la? M pa mal jwenn. Yeah, m gen adrès la, wi. M kwè nan, ki kote sa menm? Nan Royal Park oubyen nan ki zòn sa yo ankò? Men m gen adrès la. Ou pral kote l? Paske depi w parèt men fò w pote anvlòp li ba li. M pa ti a pale sè m nan. Granmoun sa ou deja bay deja pou dat sa nan Ayiti. Yeah, paske w te kite l pou 2 semèn, ou pa kite pou tout kòb la nan men l. Kot men gen? Ebyen l ap dòmi. Nan 1 è la m te soti, kounye a l ap dòmi. Depi 11 è je l klè. Lè m sot al mennen timoun yo lekòl la, l al dòmi. Kounye a la pou kenpòt 4 è. Mwen sa m ap fè la, m pa p rete non, m ap tou ale, mwen ap tou ale? Ebyen, ou vle m al mennen w oubyen w ap pran Uber? Hey, pitit, M gen lekòl mwen, bagay sa yo, so. Bon, sa w fè menm kounye a la pandan l ale a la, sa w fè? W al lekòl sèlman? Wi, m ale lekòl. E ti zanmi w lan, l pa vin wè w? Bon, pafwa li vini, wi. M sezi pitit, m sezi. Ki bagay mezanmi? Faby malad fè kowona. Faby malad. Sa k ta di sa? Jan Faby te ye la. Mwen menm la ou pa mete m. Bonswa. Oh konsa menm Malaïka ou antre nan pawòl moun ou pa menm konn kisa nap pale moun M pa bezwen konnen sa nap pale non moun ap pale de pat. Ebyen se jan de edikasyon sa ou manmi ba nou? Ok ok sorry. Gadon koze mesye. Sa ou pa fè anyen kite pou nou Malaïka. Bon m pat panse ou tap vini bonè konsa. So se pa ke m pa fè anyen kite pou ou. Men sa m konnen paresez pa gen rasyo. Bon, pandan ti sè w la di konsa li byen l ap pran youn nan ti kè, nou toujou gen youn ankò wi, kòm se kat ti kè wi, nou gen kounye a nan twa. Kòm se kat ti kè ke li ye. So ban m lòt la, m a ba zanmi m nan youn. Oh bon zanmi, ou ta vle ale tou? Wi. Oh li di l bon zanmi wi. Oh oh. Avè m l ap pale oubyen se avè w l ap pale Malaïka? Avè nou toulède a. Paske m pa ka konprann, paske w annik konsa, w annik antre nan afè nou, epi tou ou menm m bezwen kat pou mennen. Ki jan de zanmi w ap mennen konsa? On zanmi! Men ki zanmi? On zanmi, ok. Men ki zanmi? Ou poko janm reponn mwen. On zanmi lekòl mwen. Zanmi lekòl. E Faby te pi cho. Menm kote m jwenn ti kè sa Faby gon sèl chalè. Oh li prale, li pral Ayiti. Mwen m te sis, mwen kòm m pa konnen konbyen malad li vin malad. Depi lè m ap al shopping, rele Faby, Faby te di m l ap al shopping pou kò l. Lè pou n al Ayiti, Faby di l ap pran lòt taksi, l ap vin jwenn nou. Wi. E depi m wè m rive m pa janm wè l. Rele Faby nan telefòn m pa janm tande l, chak telefòn sone san repons. Lòt zanmi m nan, Queen ap pede mande kot Faby, kot Faby, kot Faby. M ap di chak fwa m wè l m di m pa jwenn Faby. Enben, kijan m fè konn nouvèl sa tou? Se pandan ke m pa konn kote m ta pral, m ta achte yon bagay, and telefòn mwen sone, and then m resevwa apèl la. And jodi a, mwen arive, yè m kwè? Wi, yè telefòn mwen te sone, m te arive resevwa apèl la. And jodi a la m wè l. Enben pitit, jan bagay yo ye la a, ma prale, ma vin wè w ankò, oubyen ma rele w pou m konn kòman bagay yo ye, oubyen, bon, ou di yo pa kite moun wè m, m pa ka di m pral lopital la, m pral wè. Bon, sou jan ke li ye E mwen depi e maladi sa, mwen te pito m pa zanmi m may wè w lopital mwen se, m pa zanmi W ap fè m ri. W ap fè m tou tris, w ap fè m ri. Bon, bon, pa ka pa ri non, bon, menm si gen lanmò, gen de kalite bagay ou vle fè w ri. Bon, depi se maladi sa, mwen te pito m pa zanmi w, m pa bay wè w non. Jan m pè maladi sa m nan wè m men kowona. Men fòk ou al wè l kanmenm paske sa se Yo ka pa kite m al wè l tou paske si w sèl yo pa kite w al wè li. Bon yo pa kite m antre but mwen jofe kanmenm yo fè m jofe nan yon ti kwen bagay sa yo pou m ka wè but jan ke m wè Faby humm Faby pa nan eta pou li ka vin lakay li ditou. Enben, m te byen kontan wè w wi. Sa a tris pitit, sa a tris. Enben, ok, mwen menm tou m kontan wè w. M a rele w. Enben, ok. Si m ka vin wè w ankò, m a vin wè w. Enben, ok. Pase bòn jounen. Ou menm tou. Sa w fè? E Megan k ap dòmi an? M pa ka leve l. Ban m yon ti Bon, bon, kot gwo malèt la? M pa t di w pa t ap tounen avè l? M te tounen avè l lòt jou. Ebyen m te di w sa wi, Lucie te kite pou 50 malèt. Malèt pa itil pou tout pou mwen avè l. Non, ou te ka kite pou kite sa, valiz la nou bezwen bagay ankò. Non, yo la, yo gen tenis pou yo ladan. Tenis pou yo sèlman? Si w sot Ayiti ou pa pote kasav ou pa t bezwen vini non. Mwen malad, malad Ayiti la, ou konn nan kasav pou m Ki kote? Ou ap karese nèg nèg Ayiti sa yo ap kite moun ap kite mwen soti. Kounye a Queen a piti. Kòman ou pral pase Ariana? Ok, m ap rele l wi. Men w ap rele e nèg la? Depi nenpòt nèg l ap rele, ki nèg? Nèg yo di w gen Ayiti a, poukisa w ap sere? Li di patnè ki vin nan beach la, ki vin nan pool la bay blag, ki pat ki nèg? Bay blag, yo di mennen w ap mennen a mesye sa yo. Yeah, e sa menm. Bay Leliana. Rele Leliana. Paske fò m jwenn zen an men. Gade, eseye, eseye, eseye start li pou wè. Li pa fè anyen. Start li. Li pa. Try again. Li pa bay anyen toujou. Talè, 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 talè. Ban m yon minit. Ok. Eseye start li la pou mwen. Li bon. Mèsi, mèsi. Ah, nou pa gen pwoblèm non, so. Anyways, m pa konn si sa ap byen regle, so m ta fè chanje. Petèt yon jou si machin nan ta kanpe ankò, ou ta rele m pou m fikse l. Ah, tèlman. Mwen anvi bay nimewo m. Poukisa? Paske m pa vle moun nan anmède m. Paske m gen mari. Mwen menm tou m pa gen madanm, donk m al dlo. Non, m pa gen madanm. Mwen pa gen madanm. So, m just ta anvi la pou ou paske imajine w jodi a la machin nan an pàn, so pa t gen moun ki te sipòte w, so se mwen ki vini pou ede w. Si yon jou sa ta rive ankò, jis pou m te ka ede w ankò. Bèl bagay ou fè a se vre paske m pa t ap konn kisa m fè, gade lò m ladan l vrèman, li kanpe nan men m m pa t konn sa m fè. Ou ranje m se vre. Ayisyen pou Ayisyen toujou ap fè tèt mwen. Ou pral pran telefòn mwen m pa fè. 74 56, se pa sa? 74 56. Hello. Tia. Ki kote nou la? Mezanmi Tia, sa k pase? Sa k pase? Sa k ap fèt? Kilè w antre la menm? Ah, kounya m parèt la. Sa k mennen w sa? Pou kot Tia? Kounya m parèt, m parèt m vin wè kot Tia. M tande Tia nan travay, Tia sesi, Tia sela, tout moun fè twòp bri. Bagay sa yo. Men depi Ayiti m tande y ap pale de restoran, de Lucie restoran. Koulye a lè m di, m di pou yo ban m adrès la, bon. M di m pa ka pa vin la, lè m wè timoun yo al lekòl. Epi m di fòk m parèt la. Mezanmi Tia, sa k pase? Pitit, fò w lage timoun yo nan men m ouvri yo do pa di, do pa di si yo pa rele m, m pa tande. Kote w te ye pitanm? Non m pa la mami. Ou pa la mami, epi timoun yo mande manje nan kay la. Mande manje, m pa ka pale avè w la mesye, bay pale. Bay pale de. Mezanmi Tia, yon lòt travay Oh, oh, ou te chita nan travay la la. Eh, m pa ta kare. Ann ale, bay pale deyò. Ann ale. So, ou pa ka poze. 92, 52, 37. Bon, nan kilè m ka rele? M ka di petèt 11 è, se pa 11 è di swa non, 11 è di maten. Anyway, pèmèt mwen di w sa, ou vrèman atire paske m renmen fanm ki enpòtan. Imajine yon bèl fanm tankou w aksepte pran mari nèg, w ap kondi machin tout lasent jounen pou w fè. M oblije paske m gen fanmi, mwen travay, e pa sèl sou kòl gason m rete, si gason ka fè 50 pou mwen, sa pou fèmen oswa, paske mwen menm si m te ka m ta fè plis ke gason, m t ap santi m byen. Tout fason, si m ta yon bèl fanm tankou w, m pa t ap kite w travay. E vre? Ebyen fò m travay. E si yon lè w pa la? Non, m panse menm lè m pa ta la, m t ap kite ase kòb pou w. M pa t ap mete, m pa t ap aksepte. M ta vle pou travay. Paske m pa t ap fè travay di. M t ap kite yon kòb pou travay. So, m ta swete bon moun tankou m pou mwen te fè travay di. E vre? Yeah. So, m pa vle kenbe w twòp. M ta swete ke lè m rele m byen. Yon lòt fwa, m gen pou m kontan rekonèt ou. Alright, se te yon plezi. Bye bye. Bye. tonbe, mesye. Chaje lajan. Peyi. N ap viv pou nou tonbe al nan afè radòt restoran, al manje pou moun nan chita lakay li, nou al fè restoran. Mwen, m ap pran ti 3, 4, 5. 500 dola kont. Ou fyè pa rele m grajè. Kòman w ye pitit mwen? Li bon wi. Se moun k ap touye m. Mezanmi pitit. Wi, m ap touye m. Lè m sot Ayiti konsa, depi m Ayiti. Chita non cheri, w pa chita tou non. Mezanmi di ya sa k ap fèt. Kòman moun yo ye menm Ayiti a? Kòman moun ye menm? Kote w kote nonm Ayiti? Ki nonm sa mezanmi? Ki bèl nonm sa mesye a? Di moun yo manje manje, yo pa manje. Yo yo pran telefòn yo lage nan padou. Mwen kay telefòn mwen menm ta pran bay sa pou. Ki moun ki plis lajan sa? Ki mesye ki sa ki wo a? Chelsea. Ya, papa epi Yeah, Chelsea. Li li bon di, bon di, bon di, li pa fè bon tan la. Yo ka nan restoran, pa fè kòm Men depi konyè m pa la, depi kilè w vin la? Kòm gen kèk jou la wi. Ou pa la avèk mwen? Wi, sa e sa m pa la non. Se kòm se jou konsa wi. Mwen monte lakay la wi. Non! Ah! M ap gade kòm nan lisè. Hey! Ou byen? Ou te byen? Oh, pa ka di bagay konsa. Ah non. Konbyen kòb ou te kite vini? Kòb ou te voye ban m? Konbyen m ta fè labank pou ou? Mwen te di a m voye kòb pou ou, m voye kòb pou ou. Ban m kòb mwen nan labank. Depi pou sa. Mezanmi piga m kontan tande sa m kontan wi cheri. Mezanmi ou bèl. Bay nou de pousèt pou fè bèl konsa. Mwen men ou konnen m plis pa tande yo. Hey baby, what's going on? Sa k ye la? Apa nou cheri, gade koze mesye. Gade kòman fi an bèl mesye, kote w pral la cheri? Bon, bon, mwen e ou t ap ret tann la a mwen. Enben fè m vini. Bon, ou konnen. W ap ban m chèz m chita? Hein? W ap ban m chèz pou m chita? Non men chèz pou ou cheri, depi ou vin la, ou konnen, ou konnen, depi ou pase kote m, ou konnen kay pou ou, ou pa menm bezwen mande m chèz menm baby. Sa w panse? Mwen menm jodi an la, mwen m pa sou aksyon non, sa vle di ke M pral nan restoran, m pral nan restoran la, m manje. Ou konnen kòman m ye, e like ou jis vini konsa. Jan w parèt bèl la la, m gentan wè w anfòm. Sa vle di cheri, jodi a se nan restoran nou prale wi, nou pral manje, tout bagay. E swa sa m pap ka ale nan restoran non. Kòman sa w genyen? Wi, m pap ka. Bon lotrejou, m deplase, m al lakay ou nòmalman, ou di m konsa ke se nan restoran w vle ale. Sa se lotrejou. E bous mwen ki te pèdi wi cheri, ki fè m pa t mennen w, men jodi an la m retwouve bous mwen bagay sa yo, oh! M jwenn bous mwen la epitou m jwenn kredi kat mwen, m repran kredi kat mwen la, si w wè valè lajan m gentan met nan pòch mwen la, m di jodi an fò nou fè yon bèl sòti wi. Lakay ou prale? Non cheri, ann al nan restoran, ann al manje bagay sa yo. Si w vle menm, menm nan movie nou ka ale. Ou konn sa m ap di w pou n al. Ok, yon lòt fwa n a va ale nan movie, n a va ale nan restoran. But pou le moman la, ann ale lakay la, n pran men bagay sou mwen. Bon lotrejou, m gade travay m pa travay di non cheri, m tèlman fatige m di fò m travay pou m met lajan nan pòch mwen pou nou ka sòti. Ou te met lajan nan pòch ou dènyèman? Wi! Non, m te bliye bous mwen. Ok, sa vle di. E bous mwen m te bliye, baby. Avanyè se avanyè, jodi a se jodi a. Men menm jan w anfòm nan la cheri, si m sòti ansanm avè w, yon bèl plezi l ap ye jodi a, ou pa wè sa? Wi, l ap yon bèl plezi pou yon lòt jou, but pou kounye la, e mete bagay nan bagay mwen. Mete bagay nan bagay ou, men jodi a, non m pa t prepare pou sa. Ou konprann sa m ap di w? Depi w wè m di w m pa t prepare, sa vle di ou fò w konprann bagay yo. Di, di, e pou sa fè gen di moun sa yo, di moun yo kale yo sou mwen, di moun yo vire si m pa vle, m fè sa pou yo m pa vle, m fè sa pou yo m pa vle, m fè sa pou yo m pa vle. Sa pou m fè? Met kò m deyò. Chak jou batay, chak jou batay. E moun konnen m pa konnen, m pa ka bat moun yo, si m bat yo, yo mete m nan prizon. M pa ka ba yo kou. Nou pa ka bat yo non, timoun nan depi l fè dezòd se kale nou ka kale l. Afè bagay moun ap di isi, timoun isi. Nou pa ka kale timoun non. Sa k di sa? Menm chyen ou pa ka pouse. Sa k di sa? Peyi a. Mwen pa menm lè pou l kraze m anba tou. An men ou menm menm mwen sa pou Nou pa kale, nou pa kale. Gen ti gason an menm ti gason wo a. Lens. Moun. Bon Lens ki pi bon. Li pi bon, wi li pa manje manje granmoun. Si pa manje manje granmoun. Li pa manje manje granmoun, li manje restoran, li te kale. Li di sa? Li te di. Li pa manje manje granmoun. Bon lòt moun yo di manje bon, li pa fè pou manje pou yo, li fè ti bagay pou yo, li fè ti ze pou yo, li fè ti baskèt pou yo, li fè ti bagay ti wodòl pou yo. Yo manje li te fè. M ale. An men travay. Bon mwen m chaje a lajan nan pòch mwen cheri jodi a la yon pi bèl jou pou mwen ansanm avèw pou n al nan restoran pou n al boule lajan. Pou n al boule lajan, pou n al bwè kòk nou, paske nou gen kèk tan nou pa wè. Lòtrejou m al lakay ou, bagay sa yo, ou di m ou bezwen al nan restoran, jodi a m. Wi, sa se lòtrejou. Men jodi a la m bezwen ale lakay mwen pou al mete sik sou bonbon m. Non cheri, pa fè bagay sik sou bonbon an, depi semèn pase an ou ta sipoze bagay, men jodi a la se restoran li ye. Paske. Ok, restoran an pase, ok. Lòtrejou m te di w ke pou al avè m nan restoran, ou pa t vle. Wi, wi, men m te bliye bous mwen, m te bliye bous mwen te yon kote, m pa konn kote l te ye. Jodi a la m gen bous mwen nan pòch mwen, bagay sa yo, m gentan sot pral yon pil pakèt lajan. Ou pa kanpe yon sèl kote epi konsa pou m like mache tèt mwen like. Non, ok, cho m cho wi cheri, m cho, m cho, m frèt. Jodi a fò pa mennen w nan restoran paske m konnen fanm ayisyèn e konsa yo ye, depi yo di w yon bagay, ou menm ou di yo B, yo te gentan panse sa yon pil pakèt bilding li ye. Lòtrejou m te bliye bous mwen yon kote, jodi a la m gen bous mwen nan pòch mwen, m sot rale yon pil pakèt lajan m met nan pòch mwen. Jodi a pou n al manje nan restoran, aprè restoran, lòbèy a fèt. Lòbèy pa bezwen fèt anvan. Ou konn yon bagay? M bezwen pou mete sik sou bonbon m lakay mwen. Ou ale lakay mwen ansanm avè m pou n al mete sik sou bonbon mwen. Men bon, ou konnen lòtrejou m te vini, m te sou sa, bagay sa yo, ou pouse m, m ale pa lakay mwen. Wi, m pa t sou sa, m te vle like m ale nan restoran. Men jodi an ki diferans ki genyen cheri? Kounye a la. Baby let's go, baby let's go to the restaurant, let's go talk. M pa bezwen manje nan restoran. Oh oh, kòman? Men m chaje a lajan nan pòch mwen, poukisa ou fè m al pil travay byen rèd. Semèn pase a la, e overtime sou overtime m sot fè wi, pou m met lajan nan pòch mwen m mennen w nan restoran wi. E bous mwen m te bliye fè m pa t mennen w. M gen sa, ou gen lajan se blag m ap ba w. M gen lajan gade lajan nan pòch mwen, gade. Se bous mwen gade lajan, gade lajan. M pral vide lajan sou ou nan restoran nou pral manje. M gen nenpòt 500 dola la pou n al nan restoran. M pa ka ba w manti men ou wè m gen pil pakèt lajan nan pòch mwen. Ou pa wè? Pou n al manje. Ou pa wè? Ou genlè panse e vye bagay. Pou n al manje, pou n al bwè kòb nou. Wi, let's go baby, let's go. Hein? Ou gen lòt toujou? Non, m gen sou kredi kat mwen bagay sa yo pou n rive lòt bò a, pou n al bagay. Kòman? M gen, bon, m di w, ou wè m chaje ak kredi kat, ou pa wè, gade pou wè. M chaje ak kredi kat, ou pa wè? Ou genlè pa wè? M gen lajan. Bon. E pa ti grapyay ki kanpe devan w lan la non, e pa, epi m pa sou fo mouvman. Ou konn yon bagay? Wi baby, let's go. Lè w prepare, tounen mwen ansanm avè w. Hein? Nou pral nan restoran? M pa pral nan restoran. Kòman nou pral nan restoran? M di w ke ou pral lakay mwen pou mete sik sou bonbon. Men m te bliye, non cheri, semèn sa se nan restoran nou prale wi. M pa bezwen manje like lajan, like m pa bezwen manje like nan restoran bagay sa. Men enben fanm kounya men fanm Pòtoprens, fanm Ayiti sa yo pa konn sa yo vle. Bye bye. Mezanmi konsa men. Lè w sou sa wa di m ok. Oh oh, gad yon bagay mesye. So ou di sa ke ou pa te gen lòt lajan sou ou ankò, pa vre? Non men e lajan m te pote pou n al nan restoran baby. Bye bye, bizou, mwa. Eyy men la fanm sa oh mesye gade fanm se rat fanm ayisyen se rat yo ye. Bon sa w pote pou mwen menm sot Ayiti a menm. Bon, pa gen sa m pote. Ok. Sa m pote. M mete la. Oh, oh, 700 dola. 600 te, m jwenn yon 100 dola anplis, 700. Oh! Ou te chanje vre. M fatige. Mezanmi, lè m konsa, ou wè timoun yo la. Ou tande timoun yo tout pa bon antoure, e pa konsa non. Kòmsi m pa wè yo soti, yo bon timoun wi. Yo bon timoun, yo kisa, yo bon timoun nèg an wi. Men ti gason t pou mwen kwè ti gason an kote w ale a li pat pi bon, li pat bon. Tan bon. Men lè m di w sa, m di fò m fè yon ti bak yon lòt ti kote pou fè yon ti bagay ankò wi. Ya, fò m fè yon ti bagay konsa. Mezanmi sè, mezanmi, m kontan pou sa. Kounya kilè w ap pran m ankò la? Kilè w pral Ayiti ankò? Bon, kote m pral jwenn moun pou voye ti ya, ti ya, ti M ap kite restoran an, m ap kite. Kite? M ap kite. W ap vin fè timoun yo? Wi, m ap vini. M te konn fè ti abitwe avè yo. Paske m genlè pa manje. Pa manje. Mezanmi vini! Mezanmi vini! Ou pa pase, ou pa pase pou mwen. Gen, gen, Lotrejou, m al lakay fi an, gade, m vini tou prepare, m gen kapòt nan pòch mwen, se ti bous mwen m te bliye sèlman. Men kounya la menm, fi an di m, pa tanpri se pa lòt bò, se si se lòt bò. Ebyen genlè kounya, men Fò w toujou mache avèk ni kapòt, ni lajan. Bon, mwen m gen enpresyon genlè menm kabann ou fò w ta mache ansanm avè l, paske fanm sa yo, yo gen may pou ou twòp. Lòt jou l vire m, li tounen m. Men jodi an la, m vle pou m mennen l nan restoran, li di m se bagay la. M a met sik sou bonbon l. Se kòman m fè bliye kapòt la la mesye? Kòman m fè fè mouvman sa a? M fè mouvman egare sa a mesye? Gad yon koze mesye! Wè nan lavi, m ap aprann sa menm. Depi m pral lakay yon fi, m a, atò menm avk yon boutèy dlo m ap mache. M ap gen lajan nan pòch mwen, m ap gen lajan nan pòch mwen, m ap gen kapòt mwen nan pòch mwen. E m ap gen lòt ti bagay piti piti a ki pou fè m dire a. Paske mwen menm, m pa nan bagay sa a avèk fi ditou. Dayè m pa ka gen lajan, m pa ka gen lajan sa a pou m di fi an m ap mennen l nan restoran mwen, m konnen apre sa biz ka mache, m te gen dwa fè yon ti pachat. M pase pran yon de twa grenn kapòt yon kote, men m pa gen kapòt la la ansanm avè m nan la. Kòman fè fi an mete m konsa kon se lakay li? E vire l ap vire m, e dèyè lajan l te ye wi. Gade fanm ayisyen mesye. Fanm ayisyen e vòlò.